Hello guys, jodi a se yon plezi pou mwen vin montre nou kòman pou nou prepare yon zip pantalon byen fasil depi atè. Ou pran zip la, ou koud li sou premye pati nan 5 santimèt sa ou te kite pou bagèt la. Ou koud li avèk 2 milimèt ou kite deyò. Nan aprè ou pral al pran lòt pati bò bagèt la ankò. Ou pral al koud li sou lòt pwent zip la. W ap kite 1 santimèt. W ap kite 1 santimèt devan. Santimèt devan. Epi ou pral koud li sou lòt bò pwent la. Kite 1 santimèt devan. Epi ou koud li sou lòt bò zip la. Ann gade ansanm. Ok. Apre sa, lè ou fini, w ap pran yon ti twal blan. Epi w ap kole. W ap mete zip la chita jan w wè l la. Epi w ap koud pwent lan avèk ton 3 milimèt. Jis pou l pa defiltre. Ou ka menm fè l avèk 2 milimèt menm, sa pa depan de ou. Ann ale, ann swiv ansanm. Se jan w ap gade l la, se konsa sa ye. Ok, lè fini, ou pral netwaye l pou retire twal la ladan l. Pou l pa gen twòp salte ladan l. Ok, ann ale. N ap netwaye l ansanm. Ok. La nou fin netwaye l. Kounye a, nou pral ay vire l. N ap vire l pou n ka sipike l sou bò twal blan an. Sou bò twal blan an pou n ka sipike l. Ann gade ansanm. Nou pral sipike l. La nou kòmanse sipike. Ok. Paske se bò sa k pral tonbe sou pati goch pantalon an. Bò sa n ap sipike a, li pral tonbe sou bò goch pantalon an. La nou fin sipike l. Kounye a, nou rete l nan mitan pou zip la pa vin twò laj lè w ap dezipe pou l pa gen twòp espas ki parèt ladan l. Nou ba l yon lòt kout machin sou bò zip la nan mitan. Kounye a la, n ap netwaye l, n ap mete l raz avèk lajè sa n te fè moso bwakèt. Kounye a, boum! Guys, men rezilta a. Rezilta, bagay nòmal nèt. Bagay nòmal nèt, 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 nèt.